Èske tout moun la? Bon, m ap salye tout moun anba live la. Tout moun ki share, tout moun ki pa share. This is your boy Passy X, san konplèks, m ap mande tout moun share live la. Mezanmi, gen yon seri de moun ki tèlman odasye, si pa t gen teknoloji, nou pa konn kisa nou ta fè. Paske moun sa yo bay manti anpil. Depi yè pè Jojo ap rele rele m nan telefòn, m wè misye ap rele m, ah! M wè misye yon moun ki fou, ki pa janm regle anyen nan sosyete a. Yon nèg ki te vin isi, k ap chèche papye, li marye a yon fanm, aprè sa li kite fanm nan l al pran Kim, li kite Kim li pran yon lòt. Ok, kisa nèg sa ap regle? Si lasosyete a bay kredi a yon moun, èske a pè Jojo ap bay kredi? Paske kounye a la, ou ka wè dosye moun nan depi Ayiti rive la a nan lakou Boston. Ok, fanm ou avè l kounye a la, ou pral kite l talè pou pran yon lòt fanm. E konsa bagay la ap pase nan men w, e pa anyen k se yo pa fè. Ou pa yon nèg ki yon bon egzanp nan sosyete a, ki vini, ki marye, ki ba madanm ou kredi, ki respekte l. Ou poko menm gen rezidans menm, ou gen dezan. Men kijan bagay la ye, ou gen rezidans dezan. Aprè dezan, yo ba w rezidans dizan. Paske se marye ou marye, fò imigrasyon tcheke w. Ou poko menm gen dizan menm, ou gentan kite fanm nan, ou t al pran Kim. Ok. Ou kite Kim, ou al plase a yon lòt fanm. Lè moun ap gad dosye w, yo wè anba w, yo wè w pa sou anyen. Se yon vakabon w ye. Se yon sosyete. Si Ayisyen gen yon bèl, yon bon sosyete, y ap gentan wè se yon vakabon w ye. Misye ap pede rele m. Poukisa misye ap rele m? Misye ban m dosye ke l kraze fanm mwen. M lage voice note la, e pa bouch mwen k pale, se ou k pale, se vwa w k ap pale, w ap di ou mennen fanm nan otèl, ou mande l kot Pati X, ou plimen fanm nan. Kounye a, m lage bagay la, fanm nan rele w, li pale avè w, li di, oh, poukisa w fè sa? Mari fanm nan menm, di, ah, e sa k fè ou te mennen m al nan pè Jojo, al nan live nan pè Jojo, paske misye te avè w, kounye a tout bagay pete anndan kay la. Kounye a la ou bezwen pou parèt bon, ou pede rele m nan telefòn, pede rele m nan telefòn, m pa pikòp, ou screenshot ke ou rele m nan telefòn. Ou screenshot li, epi ou lage, ou di se mwen ki t ap pede rele w. Gen teknoloji, m lage, m lage screenshot pa m yo kote ou t ap rele m maten an, today, w ap wè, al gade pou wè, w ap wè today, misye rele m maten an, today. Yesterday, m di yè. Misye rele m yè. Ok? M pa pran l. Si w al gade w ap wè nan telefòn ou w ap wè lè yon moun miss call ou, ou wè li, ou wè ti, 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 ou wè ti, ti, ti vigil la k fè voup. Lè yon moun rele w, ou pick up, w ap wè l tou long. Lè yon moun, se ou k rele moun nan, w ap wè li tou. Paske gen tout jan w ka screenshot pou w wè. Pè Jojo, si e mwen ki te rele w, ki te di w m vin pale madan Sevè mal nan show ke ou refize m, screenshot incoming call de Pastiex vin lage sou Facebook pou w montre ke se mwen ki te rele w. Ok, si moun se moun sòt yo ye yo pa konprann, jodi a m ap ouvè zye yo, m ap ouvè zye yo pou yo konprann. Se ou ki te rele m. Pase bagay la cho nan men w, fanm la ap ba w presyon, mari fanm la ap ba l presyon, ou pa konn sa pou fè a bagay la, ou t ap pede rele m, ou genlè te bezwen ri kont mwen, m pa pikòp ou. Kounye a la ou menm, ou screenshot ke call ou fè ban mwen ke m pa okipe w wi. Ou lage ou di Pastiex, al nan paj frè Jojo pou wè Pastiex t ap rele l pou l vin pale madan Sevè mal nan show la. Non, m pa janm al nan show. Pase show la, li pa sou anyen. Ou wè tout zen m genyen se nan Ralph m ale. La Planta, moun sa yo, ou menm, ou te bon zanmi m. Ou trayi m. Sa m pral chèche nan show? Ou ta chèche yon lòt bagay pou lage atis. Ou pa gen zen nan men w. Ou pa gen anyen nan men w. Sa k fè Ralph ap toujou King reyini, reyini, reyini. La Planta ap toujou La Planta. Ou menm Pè Jojo. Ou gen pou w tonbe paske sa w ap chèche se fanm ki gen nan men yo. W ap chèche paske ou pa ap travay, w ap travay pou 5 dola nan pakin. E si m te koute w, m ta pral nan pakin nan, m ta pral travay tou nan pakin nan. Lè m t ap travay nan limouzin company an, m al pick up on kliyan nan lopital la. Lè m rive nan lopital la, m di, "O, Pè Jojo, e la w ye?" Yeah, e la m ye wi, makrèl, makrèl, e la m ye wi, makrèl. A, la bon bagay wi, makrèl, makrèl. Ou vin la, w ap fè ti te pou byè wi, makrèl. M di, "A, Pè Jojo, kote w ap travay la la a, m pa renmen l menm, paske solèy ap boule w, solèy ap boule w, lè fè snow, snow ap tonbe sou ou, lè l fè fredi, fredi ap kokobe w, menm si yo ta peye m 50 dola pa è, m p ap travay kote w travay la." A, makrèl, mwen, m p ap di w sa, makrèl, m fè ti kòb mwen la wi, makrèl, m fè ti kòb mwen. Pè Jojo, kòman Pè Jojo? Ou pa sou anyen, Pè Jojo, ou pa sou anyen, anyen menm. Ki dosye w? Kisa w fè? Ou gen biznis? No. W al lekòl? No. Ou gen yon degree? No. Se fanm w ap mache plimen adwat agoch pou lajan. Pè Jojo. Se ou ki te voye voice note ban mwen. Ban m lage l pou pèp la ka wè sa w te di. Ban m lage. Ou wè m pran brek nan travay la la pou m vin pale avè nou. Paske Pè Jojo twò odasye. Ou twò odasye man. Vin tande. Se ou ki te rele m a vwa w ap rakonte m kisa w fè fanm nan. Tann mwen. Bout pasyans al travay, epi w pa kite nou la, nou plen moto epi vire bouda m nou konn sou pye bòbòt la vire. Moun nan lè w pap fè akò, bout pasyans al travay, epi w pa kite nou la, nou plen moto epi vire bouda m nou konn sou pye bòbòt la vire. Pou l al fè yon fi mande m sa m ap fè, m di m p ap fè anyen, epi m al nan otèl la, m plen langyèt li. Plen langyèt li, wi, that's it. Fasil la bay ou konnen pa balon dò. Se Ayiti ou koupe son balon dò, ou pa konprann? Pou l al fè yon fi mande m sa m ap fè, m di m p ap fè anyen, epi m al nan otèl la, m plen langyèt li. Plen langyèt li, wi, that's it. Fasil la bay ou konnen pa balon dò. Se Ayiti ou koupe son balon dò, ou pa konprann? Paske fanm nan pa kokobe l pa sou chèz woulant, li byen wonmen lajan kontan. E fanm renmen bagay konsa. Ou pap ka stop li. Pasyans, gen de nèg fò l santi l byen se pa pasyans fò l koupe, fò l santi l byen ouvri tèt li. Paske fanm nan pa kokobe l pa sou chèz woulant, li byen wonmen lajan kontan. E fanm renmen bagay konsa. Ou pap ka stop li. Pasyans, gen de nèg fò l santi l byen se pa pasyans fò l koupe, fò l santi l byen ouvri tèt li. Paske fanm nan. Misye di w konsa, misye te gentan ap mete m sou men, m pa t ka konprann. Misye di w konsa gen de nèg fòk se madanm a syèks pou yo koupe pou yo santi yo anfòm. On moun ki yon moun serye pa prezante pè jojo madanm ou, mennaj ou, pa kite misye vin lakay ou. Pase misye ap konyen pou l ka santi l byen fò e madanm nèg pou l konyen. Misye malad, son nèg ki malad mantal. Poukisa w pa al nan to al anmède bounda Tory? Paske w konnen Tory konn dosye w, dosye ou t ap vann dwòg an Ayiti, dosye ou t ap fè masisi, dosye ke ou fè revoke pifò moun anbasad pou yo te ka ba w chèf sekirite an Ayiti, anbasad amerikèn, tout dosye sa yo Tory genyen yo, ou pa ka fòk a Tory nan mouda pase w ap vini atis m twò smat pase w atis. Pè jojo pa sou anyen. Tout lè w t al fè Oky James al nan show, madan Sevè al nan show, ou te gen enterè w ap defann. Ou te gen enterè w ap defann. Ban m jwe bagay la ankò pou pèp la ka tande kisa w di a bouch ou. E pa mwen menm k ap pale. Ou menm ou pa ka jwenn anyen pou lage sou mwen. Tande mezanmi. Fè akò kot pasyans al travay, epi w pa kite nou la, nou plen moto epi vire bouda m nou konn sou pye bòbòt la vire. Moun nan lè w pap fè akò kot pasyans al travay, epi w pa kite nou la, nou plen moto epi vire bouda m nou konn sou pye bòbòt la vire. Ou tande sa misye di l? Li mande èske pasyèks al travay? Kot pasyèks èske al travay? Sa fè misye te konn ap rele lakay mwen a inè di maten, dezè di maten. Men monchè pè Jojo, ou se yon vakabon menn. Ou se yon vakabon. E mwen menm lè w t ap pale avè mwen, m ap aplodi w epi e tepe m ap tepe bouda w, ou pa konnen salòp. Ou pa gen manti ou pral bay ankò, se ou menm ki vin pote koze ban mwen paske ou wè kounye a la, ou jwenn sa w t ap chèche a. Hein, pase ex fwaye l kraze, konminezon ou menm, ou menm, ou se nèg ki t ap ban m konsèy wi, pou m kite fwaye m, ou di a ou menm, depi w wè yon fanm ap dis, fanm ap dat, ou pa nan tenten ou menm ou kite yo, bay vag, pase ex, jèn ti gason tankou w, ou ka al lekòl, ou ka fè sesi, ou ka fè sa, epi e brenn ou t ap brenn wach mwen atis. Ah monchè, ou malonèt pè Jojo. Ou malonèt anpil. Ban m jwe l yon dènye fwa pou pèp la tande. Epi m ale. Paske m pa vin pou m rete. Pè Jojo, si ou screenshot kote se mwen ki te rele w, ok, m ap parèt sou Facebook, m ap vin apologize, m ap vin mande w padon. Men si w pa ka screenshot kote se Pastiex ki te rele w, ki mande w pou vin live nan Facebook, monchè m ap bloke w tou sou social media, m pa bezwen wè w ankò, w se yon vakabon menn. Se ou menm. M lage screenshot yo, aprè nou fin wè live sa, al nan paj mwen an. Analize tèks yo ke m screenshot la. Pè Jojo rele m yè, 2 fwa. Li rele m maten a 6 è 49, yon bagay konsa. M pa pikòp. Paske m pa bezwen pale a misye. Kounye a misye menm fè foto, li rele m yo, li lage sou Facebook, li di se mwen menm k ap rele l pou m vin pale mal. E.